Donk, sa te trè enpòtan pou mwen pou m te konvèse, di de twa mo. Donk, sou gayak, anplis, sa raple m tèlman souveni gayak. M sonje dènye fwa m te envite ou pale sou gayak, se te avèk le regretté, Mémoire Fredo. Le regretté Fredo, wè, donk sa raple anpil souveni. Men sa vrèman fè m plezi paske m wè w toujou sou teren an, ou toujou ap bay moun yo enfòmasyon, mizik, tout bagay sa yo. Antouka, mwen a dispozisyon, mon ami. Poze m tout kesyon w vle. Mwen la pou sa. Dakò, sa fè nou plezi. Se vre, nou rekonèt nou lontan, nou milite ansanm, nou travay ansanm, e an Gwadloup, lè m rive Gwadloup, m jwenn nou t ap bay kominote a sèvis, ou toujou pasyone de peyi a, ou toujou renmen peyi a, menm lè ke ou deyò. E di nou non, kijan, lè w tande tout bagay sa yo k ap pase nan peyi a, a ki santiman, kijan w santi w lè w tande peyi a li menm, olye ke l fè avan, se mach aryè l ap fè? Ah, monchè, se konplètman, sa w di a, se konplètman sa, se kareman mach an aryè peyi sila ap fè, paske chak fwa ou di, mon Dieu, gad nan eta peyi a ye, un peu plus tard, quelques années plus tard, ou wè bagay yo vin on jan pi mal, pi mal, pi mal. Aprè, franchman, se, kijan m ta kapab di sa, paske, sètadi, lè w ap pale aktyèlman la, menm lè w ap eseye fè yon analiz, di kijan bagay yo ye, moun ki pa konprann yo gen dwa souvan e toutswit mete w swa nan opozisyon, nan lis opozisyon, ou konprann, oubyen moun nan bay PHTK. San ke yo pa wè reyalite peyi a ap viv la. Vwala, ou konprann, ou pa wè, yo pa wè reyalite peyi a. Paske dan lavi, ou wè, se enpòtan pou yon moun toujou fè sa ou kapab fè. Pa egzanp, ou menm, depi m konnen nou konnen w, m konnen w toujou bagay nan radyo, ke se swa enfòme moun, radyo a se vrèman bagay pa w, ou konprann? Men, dan lavi, pou mwen, se sa ki enpòtan. Sètadi, yon moun fò w fè sa w kapab fè. M kwè an kreyòl, kijan yo di lonje men w la, bay kote l ka rive. Vwala, vwala, ou konprann. Ebyen, an Ayiti, lefètke moun yo te souvan desi, a kòmanse, bon, mwen, lè m te trè, trè jèn, m sonje an 91, tout moun avèk tèt kole, tou sa fè manifestasyon tout kote, Gwadloup, an Frans, Etazini, pou Aristide te ka retounen, pou moun te ka di pli jamè sa, pli jamè bagay koudeta, bagay sa yo. Epi lè w ap gade menm Aristide sa osi vin tèlman desevwa, vin tèlman desevwa moun. Men, bon, nou konn se te kanmenm premye prezidan. An palan de Aristide, Aristide li menm ki te gen tout posiblite pou l te rasanble pèp la, piske li te gen anpil moun dèyè l, misye rate tren an. Wi, alò, misye rate, li rate tren an, se vre. Aprè, gen de sikonstans atenyant, paske, men bon, fò, kòm se verite n ap pale, ou konprann. Donk, mwen, m te vrèman trè, trè jèn e m fè pati de moun ki te trè, trè desi de Aristide. Kwake se pa te yon se te yon entelektyèl, se vre, men se pa te yon teknisyen. Men, wè, li pa t gen matirite pou nan politik la pou l te mennen bak peyi a. Vwala, ou konprann, li pa t gen matirite sa. Epi de peyi konsa, de ti peyi konsa, sètadi ou gen dwa nèk pou yon entelektyèl, nenpòt ki moun nan, ou mete l an Frans, Etazini, lòt kote, li p ap gen okenn pwoblèm. Wè, paske enstitisyon yo deja debou. Vwala, ou konprann, enstitisyon yo deja debou, menm gade Donald Trump, menm si l te vle fè bagay moun fou, ou gen de enstitisyon ki di l non, men finalman ou pa ka fè sa, ou pa ka fè sa. Finalman, l rantre nan koki l. Men Aristide, pa Aristide, Ayiti, se te plis yon bagay, yon teknisyen. Nou te gen chans sa, E sa, se yon nèg ki vrèman rate tren an, piske nou t ap pale de tren rate, Leslie Manigat, paske li menm, se te alafwa yon entelektyèl, se vre, men se te avan tou yon gran, gran teknisyen, yon gran, gran Ki te gen konpetans pou l te mennen, pou l te gen konpetans, men listwa montre ke ou gen dwa gen konpetans, ou gen dwa gen tout bagay, tout bagay yo, men pafwa politik la se yon bagay ki, se pa evidan, fò w byen jwe, paske sa k fè misye tonbe, se yon bagay tou bèt. Kote misye pa t ase diplomat avèk ke se swa Nancy oubyen premye kontak li Fidel Castro Kiba, se te yon gran kalòt pou Lèzetazini oubyen tout mond oksidantal la, Lewòp e konpayi. Donk, byen si, yo p ap janm aksepte sa nan men w, piske nan epòk la, Kiba se youn de ènmi yo. Epi ou gen yon jeneral ki mete w sou pouvwa, olye w pran tan diplomatikman w mete l de kote, ou nèk d'un revers de main, ou vle voye l ale. E sitou yo te akize l lè a se achte yo te achte pouvwa. Bon, jiska mentnan nou pa gen prèv sa, men. Vwala, vwala, vwala. Ou konprann? Men èske w pa panse osi se paske yo ba nou demokrasi san ke nou pa t konn kisa demokrasi a vle di, nou, sa vin fè nou antre nan popilism, sa vin fè ke nou aksepte nenpòt ki bagay? Non, alò, non, pa konplètman, pa vrèman sa, paske ou gen, de toutes les façons, bagay ki rele peyi a, yon nasyon, yon peyi pa vin yon peyi du jour au lendemain, yon nasyon pa vin yon nasyon du jour au lendemain, sa toujou pran tan. Lafrans se yon peyi ki pran prèske 1000 an avan ke l te vrèman bagay yo rele peyi a, ou konprann, se yon peyi ki te konnèt tout sòt de visisitid, ou konprann. Men, Ayiti, se, poukisa, bon, m al pran ti egzanp Leslie Manigat e konpayi tou sa, pou m pale, sètadi, m pa pèd le fil de sa m t ap di w, sètadi, yon moun fò w fè sa w kapab fè. Sètadi, de ti peyi tankou Ayiti, se de teknisyen. Se de vrè teknisyen. Ou wè, mwen menm la, pa egzanp, m ap pale ba ou la, bagay sa yo, bon, mwen, m gon fòmasyon plito de sciences humaines, ou konprann, se plis eklere moun, ouvri lespri moun, men m pa gen a oken moman pretansyon pou m ta di, a, tyen, m vle ede peyi m, fò m depite oubyen fò m prezidan. Sètadi, ou gen de moun pou sa, ou gen de teknisyen. Sètadi, okenn moun pa konn plas yo, e vin wè ke pèp ayisyen an vin tèlman desi, yo vin pran nan, bon, m bliye kijan yo di sa, bon, yo vin tonbe nan swit Miki. Ou konprann? À partir du moment que Ayiti vin tonbe nan swit Miki, swa dit an pasan, pou listwa e pou laverite, tout moun konnen jan ba eleksyon sa yo te fèt. Wè la, m pa fin tèlman kondane pèp la lè m fin tonbe sou kèk repòtaj. M pa fin tèlman bay pèp la tò kòmsi, paske nou wè kijan eleksyon an te fèt, kijan ki. Wi, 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 vwala, paske madam Maniga, m t ap pale de teknisyen ki se yon gran teknisyèn ki te gen dwa bagay peyi a, men bon, nou konn trè byen gwo peyi yo, se pa sa, yo plis bezwen de yon ti nèg la ki pa ka gade yo nan je, ki an yo di sa an kreyòl, ki gen zanno yo kay òfèv, ou konprann? Se plis moun konsa yo bezwen, moun ki gen zanno yo kay òfèv, konsa moun nan, ke se swa jounen jodi Jovenel Moïse oubyen Michel Martelly, pa gen lontan de sa. Donk, lè yo met moun sa yo la, moun sa yo pa ka pale, yo pa ka di yo anyen. Bon, ann pran yon egzanp ki tèlman kriyan. M ap gade ansyèn depite, men osi ansyèn minis, Christiane Taubira. En plus, on a eu l'habitude de, on a travaillé un tout petit peu ensemble, hein, avec Christiane Taubira, paske m sonje kwa, se an 98, pa egzanp, gon vil an banlieue parisienne, Saint-Denis, kote fò yo te inogire yon rue Toussaint Louverture, bagay konsa, ki bò kote Paris Université, Paris 8. inivèsite, donk Sen-Deni. Konsa, nou tout la te bay, ou konprann, otou de ri a, manmzèl jèn depite, ap pran konba bagay esklavaj, paske gon, sitou les Antillais de Guadeloupe, Martinique, konsa, yo, nan epòk sa yo, yo te fè yon gran konba pou ke yo te rekonèt 24, 23, 24 me kòm kwa journée de l'esclavage et compagnie, tout sa. Donk, Christiane Taubira, se yon moun ki te nèk ki pran konba sa yo, pòte l o parlement et compagnie. Donk, se yon moun vrèman ki te, m te vrèman apresye e ke nou te yon jan travaye menm, pa bokou, men un petit peu, ansanm. Epi, sa k pase, minis sou François Hollande, kisa François Hollande, président de la France, di? Paske gon Ti Rigolo au pouvoir, attention, je n'ai rien contre l'artiste Sweet Micky, hein, paske mwen menm, jadis, mwen te m al danse Sweet Micky, ay sa yo, ay jadis, ou konprann? Donk, non, men si w ap chache yon bon fanatik Sweet Micky, Sweet Micky, men se pa Vwala, ou konprann. Politisyen an. François Hollande di sa l di, li di, ekoute, paske fò l te vin Gwadloup, ou konn bagay yo fè Peti Kanal la la, pou lesklavaj et compagnie, li di, bon, l ap fè d'une pierre deux coups, li pral Gwadloup, Ayiti et compagnie, tout sa. Et de la France, li di, li pral, je vais m'acquitter de la dette de la France envers Haïti. Ah oui, c'était au Memorial Act. Ouais. Ou konprann? Sètadi, paske tout moun konnen pou listwa e pou laverite ke Lafrans te apovri Ayiti apre endepandans, apre endepandans Ayiti, piske peyi a te, yo te yon jan fèmen peyi a nan yon sèk, li pa t ka komèse avèk okenn lòt peyi. Donk, pou sa te kapab fèt, yo te byen oblije peye yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt lajan ki reprezante jodi a plis de 21 milya de dola. Donk, maladwatman, se lajan sa a li menm Aristide te mande. Li te mande Lafrans pou Lafrans restitiye dèt sa a anvè Ayiti, e nou konn ki sa sa koute Aristide, piske pa bon sèlman l pa t bon e ke l te desevwa moun, men Lèzetazini avèk Lafrans ede l pati. Ankò yon fwa, 1000 goud, 1000 goud, yon pakèt moun, fo etidyan nan lari, epi tout moun ap di w, men pèp la bay. Alò ke non, pou listwa e pou laverite, moun pral wè aprè, René Préval pral reyeli, men jis paske moun yo panse ke René Préval ap fè Aristide retounen. Donk, tou sa pou montre ke se pa pèp la ki te fè Aristide pati. Anfen, brèf, donk, se pou di w, lè w gen de moun konsa ki gen zanno kay òfèv, pa egzanp, c'était le cas de Michel Martelly, c'est aujourd'hui le cas de Jovenel Moïse. Donk, peyi a pa gen okenn kote li prale. Mwen pèsonèlman, m pa t gen okenn pwoblèm avèk Jovenel Moïse. Epi, jan m te di w o depa la, dans la vie, il faut faire ce qu'on doit faire. Dans l'urgence, on fait ce qu'on sait faire. Donk, lè m sonje lè Mirlande Manigat te kandida, natirèlman, mwen m te yon moun ki t ap sipòte Mirlande Manigat. Alò ke Jude Célestin te anfas li, Jude se Célestin, se, ou konprann, se menm non an. M te gen dwa di, bon, a, se Célestin m te di, non, paske laprèv, w ap sipòte peyi, w ap sipòte yon moun. Vwala, m pa yon moun ki tonbe nan fanatism, bagay konsa. Pou mwen, se te Mirlande Manigat ki te meyè kandidat la, sitou meyè teknisyèn nan, nan moman sa. Donk, m te sipòte l, fè yon pakèt. Bon, Wyclef ke m renmen anpil, lè w wè Wyclef menm te deklare kandidati l, sa te fè m tèlman vekse, tèlman anraje, m ekri tout sòt de bagay sou entènèt, sou bagay, ekri papye, e misye menm aprè, par la suite, pral ekri di moun bagay li sou Facebook et tout ça, men bon, mwen m pa t rantre nan ensilte tout sa, men le fait ke l te rantre nan bagay sa yo, gon mit li te fè tonbe, paske Wyclef, se li k fè konnen mizik, menm si se Non, Wyclef, yon moun mèt gen nenpòt pwoblèm avè l, men fò w konnen ke Wyclef fè yon travay de konsyantizasyon o nivo jenès ayisyèn nan, nan entènasyonal la. Ou konprann, mwen m sonje lè m te jenn timoun avèk yon zanmi m Eric, ke w san dout konnen byen, Eric Paul, Lè misye ap di mwen, ah, Ti Mal, gade men sa k bagay, lè men, ah, mwen fou djiz. Di, wi, wi, kote yo pase, fò yo met drapo ayisyen. Alò ke se pa t ke ayisyen, hein, piske Lauryn Hill se plis dorijin jamayikèn. Men kote yo pral jwe, se te gwo drapo Ayiti pou te montre fyète yo. E tandiske avan, jenès la te plis rezève, yo te plis pè di ke yo se ayisyen, men aprè Fugees, yo vin wè, vin gen yon eklatman. Vwala, ou konprann. Donk, mwen, mit sa, sa te yon jan deranje m ke misye te vle fè mit sa tonbe, paske à partir du moment ou vin tonbe, gade, bon, ou gen pa egzanp Sweet Micky, anpil moun ki te renmen ni antan ke atis, menm si, bon, se pa tout mizik li, men anpil moun ki te renmen ni kòm atis, à partir du moment li wè e prezidan l te dwe ye, donk li vin pèdi anpil moun osi ki te renmen n kòm atis, paske s on mank de respè à la nation, s on mank de respè au pays. Mwen, m ap pran yon egzanp ba ou. Bon, mwen, m gen abitid travay. Travay mwen, se de bagay, travay pou Leta oubyen ase souvan, jadis un peu plus machin, travay pou labank. Lè w ap travay pou labank, kisa yo di w? Yo di w se kosta kravat, paske ou reprezante bank la, fò lè kliyan an vini, li wè w, fò l kapab wè, ou konprann, se bank la ki devan l. Ben, se parèy pou yon peyi. Si ou met yon prezidan reprezante yon peyi, pou lè y ap bay, se y ap pase videyo kote l konn desann pantalon, kote l konn desann slip li, bagay konsa. Ki enpòtans deja peyi a. Non sèlman sa, misye menm di w li te prèske tounen klocha ap chache ti tèt sigarèt atè pou l fimen. Li te konn ap vòlè bagay siman pou l achte se dwòg. Wi, toutafè. Bon, pa gen lontan la, bon, se pa, je passe pas du coq à l'âne, men jis yon egzanp. Pa gen lontan la, m ap tande, bon, gen yon pakèt, ou konn, avèk rezo sosyo, yo t ap di w les artistes haïtiens ki pi rich, ki pi reyisi, bagay sa yo. Epi, yo bay Wyclef an dezyèm pozisyon, e an premye pozisyon, yo bay Michel Martelly avèk plis de 100 milyon de dola. Alò ke Michel Martelly a, jis avan lezeleksyons, yo te sezi 2 kay li te gen Miami, e bagay kay Miami nan zòn sa yo, e pa pou di bagay chè, se bagay ti kay nenpòt 25 mil dola, li pa t ka menm peye yo, e sezi Leta te sezi yo. Kounye a, y ap di w, atis ki reyisi bagay plis de 100 milyon. Donk, ou wè, men nan ki eta peyi a tonbe. E sa k pi rèd la, e se sa k ap fè, e se sa k ap fè. Non, bon, e pitit gason, e pitit gason ki poko menm fè yon jounen travay, li gentan milyonè tou. Ah ben wi, ah wi, avèk bagay stad yo, alò la, bagay stad yo. Non, men se konplike, paske ou wè, nou santi, Ayiti, malerezman, Ayiti antren de viv de dinasti. Nou te gen la dynastie des Duvalier ki fè peyi a mal anpil, paske jounen jodi jou, lè moun ap panse Ayiti, lè w ap gade Ayiti sa, w ap di, ouf, men se sou Duvalier bagay yo pa t konsa, jan Ayiti te pwòp. Mwen m sonje ki te tou piti ann Ayiti, m sonje si yon timoun te sal, chalan t ap kouri bagay, ou konprann? Mwen e ri Dantèman m leve, ou konprann, nan mitan kapital la. Donk, m konnen le maten oubyen le swa, y ap pase, pa t gen bagay fatra e konpayi. Enben, jodi a, ou pa rekonèt Ayiti sa. E malgre sa, sou les Duvalier, Ayiti te gentan ap kraze, paske byen avan Duvalier, Ayiti pa t konsa. Lè w ap gade Ayiti lontan, lontan, y ap montre w kote te gen tren. Lè m di w tren, e pa bagay a dlo ap, monchè. Tèt chaje. Oh my God! W ap di, men se pa posib. Gad kijan moun yo fè mechan konsa, yo fè lese peyi a vin konsa. Ou konprann? Eben, jodi jou, m di w, nou vin gen la dynastie Duvalier, kounye a nou vin on jan gen la dynastie oui et non entre Préval et Aristide de Lavalas, ki pa fè gran choz, menm si yo apòte bagay chemen demokrasi a, nou ta gen dwa di, Menm si avan Aristide te gen lòt militan, Sylvio Claude et compagnie, tout sa, tout moun sa yo, Gérard Gourgue, se de moun ki konn, ou konprann, goumen kont la dictature. Men avèk Lavalas Aristide, il est vrai que te gen yon gou, paske mwen m sonje yo konn montre w Michel Martelly, lè l ap fè kanal pase Channmas, l ap di gwo betiz, rele Préval bagay konsa, Préval ki se yon nèg tèlman cool bagay konsa, ebyen l ap pase nan kou isi. Donk, se pou montre w kòman nou te fè yon gran avanse, men gran avanse sa, Kisa. Wè, men se sa m ap di, èske demokrasi a li menm, yo pa t lese l two vag osi, paske yo pa edike nou, yo pa di nou ki dwa nou, ki devwa nou, ki di nou an demokrasi. Pa t gon kanpay ki te fèt pou te di nou, nou sot nan yon diktatè, men demokrasi a, men kisa l ye, men kisa l ye, pa gen, nou pa t gen chans jwenn enfòmasyon sa yo. Eben, jisteman, bon, pa egzanp la, mwen m se yon moun m gen tout sòt de liv. M jis gen konstitisyon 1805 la. Bon, se yon pas ou fè ban mwen la, pou m di w de twa ti mo sou. Wi, n ap vin sou konstitisyon an tou. Wè, wè. Non, e paske w pale de dwa e de devwa, dwa, kijan pou te wè bagay yo, ou konprann? Paske fò w konnen, lè Duvalier pati an 86 e an 87, konstitisyon an, yo konplètman refè l. Se pou sa 27 mas ki sot pase la bay konstitisyon an 34 an. Men sa pa vle di se 34 an sèlman ke nou gen konstitisyon, paske te gen yon konstitisyon depi 1805 fè pa Dessalines. Ou konprann? Donk, nan kanmenm konstitisyon sa yo, aprè se yon konstitisyon ki te fèt avèk anpil emosyon osi, ou konprann? Epi, bòf, aprè, nan tan nou ye a, sa difisil de kritike sa k te fèt yon jan avan, paske, ou konprann, se tankou lè nou fin pran endepandans nou. La ankò, sa osi, m ap fè yon ti rale jis kèlke segonn sou sa. Souvan avèk les amis guadeloupéens, martiniquais, nou souvan ap diskite, m toujou ap korije yo. M toujou ap korije yo sou pwen sa, paske m sonje menm lè m te piti an Gwadloup, konn ap di, a, zòt pran endepandans a zòt, gade sa. Alors que pas du tout, pas du tout. Haïti ne s'est jamais battu pour l'indépendance. Haïti a profité du combat pour sortir de l'esclavage et de ce fait proclamer indépandans li. Anfen, sa ankò se listwa, men se yon bagay m toujou ap ensiste avè yo, paske sinon, an menm tan ke Ayiti t ap goumen pou yo pa t retounen nan lesklavaj, paske fò pa nou pa bliye an 1794, tout sa, te gen bagay Premyè Repiblik e tout sa an Frans, epi yo te, tout koloni fransèz yo, antouka, yo te aboli lesklavaj. Te gen yon premyè abolisyon de lesklavaj e tout sa. Epi lè Napoléon li menm vin rive, sa l fè, li retabli lesklavaj. Alò, ou pral di yon de moun ki t ap viv, ki te vin connaître le goût de la liberté pou di yo, écoutez, vous êtes très gentils, retounen, n ap met chenn nan pye nou, retounen, machin, retounen lesklavaj. Epi, non, yo pa aksepte sa. E yo pa t aksepte sa an Matinik osi. Yo pa t aksepte sa Gwadloup non pli. E yo pa t aksepte sa an Ayiti non pli. Men kòm Ayiti, byen antandi, te pli gran, anplis pa t gen bagay Sendomeng akote Ayiti, se te 127 750 kilomèt kare, donk ki te An jeneral, se te Sendomeng, hein, se te, Wi, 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 se te Hispaniola, Hispaniola, e kapital la, se te Sendomeng, men sa pa t separe d'un kote Ayiti epi d'un lòt kote Repiblik Dominikèn, tankou sa ye jodi a. Donk, tout moun sa yo, donk, dayè, se pou sa anpil liv ekri, yo rele sa la révolte de Saint-Domingue, ou konprann? Les révoltés de Saint-Domingue. Donk, an Gwadloup, moun yo te batay, men an Gwadloup te twò piti. Dayè, yo pral pale w de plis de 300 suicides à Matouba, an Gwadloup, amenés par Delgrès, Ignace et compagnie, Solitude. Donk, moun sa yo, yo te goumen tou, men malerezman, ti kote sa yo, ti il sa yo te twò piti, men Ayiti ki te yon jan pi gran, e kote esklav yo te desann an premye, te gen vrèman de moun solid, yo mennen konba jiskobou, yo sòti nan esklavaj la. E kòm l'homme a horreur du vide, enben, de ce fait, yo bat lame ki te pi pwisan nan epòk la, ki se te lame Bonaparte, amené par général Leclerc, e yo baleye sa. Epi, hop, une fois ke moun yo pa la, ah ben, yo pè, se koupe tèt boule kay pou yo pa wè moun sa yo ditou. Epi, yo monte drapo yo, yo pran endepandans yo. Men, E petèt si sa pa t fèt, petèt bagay yo t ap toujou rete nan menm, petèt nou t ap toujou nan menm kondisyon an, si yo pa t pran egzanp sa, Ayiti pa t pran egzanp la. Ou konprann, petèt yo t ap toutswit gentan retounen bagay sa yo. Donk, se sa k vin ba nou endepandans. Men sa, Desalin pa t leve du jour au lendemain, li di, bon, nou pral batay pou pran endepandans nou. Se batay la Toussaint Louverture te gentan koumanse, apre lè l di a Bonaparte, écoutez, en m'arrachant Hispaniola, vous n'avez fait qu'arracher que le tronc de l'arbre de la liberté, cet arbre a des racines et repoussera par ses racines. C'est-à-dire, les racines, se te Dessalines, se te byen yon pakèt lòt moun. Efektivman, yo kontinye konba, men se te yon konba pou yo pa t retounen nan lesklavaj. Ou konprann? Donk, malerezman, bon, apre, jan m di w la, nou vin gen bagay konstitisyon nou, nou pase yon dinasti de diktati de Duvalier, e Lavalas, ben, se te, dans la vie, se pa moun nan k ap, sètadi, ou gen de moun ki fèt pou èt de sendikalis. Ou gen de moun osi ki prepare, ki fèt pou dirije. E ou gen de moun osi ki fèt pou ede ouvri je pèp la, ekri, yo rele sa an jeneral des intellectuels et compagnie. Sètadi, fò pa chak moun, fò pa gen melanj de genre sa yo. À partir du moment il y a un mélange de genre, enben, se tohu-bohu. Sètadi ou pa konprann sa k ap pase. Donk, moun Lavalas yo, ke se swa Aristide, Préval, e Préval ki te plito yon teknisyen, piske se te yon agwonòm, yon vrè teknisyen, yon vrè enjenyè. Anfen, yon teknisyen agrikòl, men pa politik. Vwala. Men, malgre sa, ou wè moun sa yo, yo pa t prepare. Menm si Préval se pa moun ki fè tèlman mal jan moun ta panse a, non. Men se yon moun ki te yon jan inaktif, ou konprann. Tout moun sonje pase pran m, m ap pase pran w, sètadi, m se yon Leta, men bon, gade lè tranblemanntè pase, Préval menm kay li pati tankou tout moun. Sètadi, se imaj sa yo moun pral gen un peu de Préval. Se pa yon moun ki fè byen, men se pa yon moun ki fè tèlman mal non pli. Lè m di pa fè byen an, sètadi, li te gen dwa fè plis pase sa pou peyi a antan ke yon teknisyen. Èske prefere nou te gen 10 Préval ke nou te gen de tèt kale sa yo la? A wi, a wi, a wi. Pou jan nèg yo redui peyi a la. Alò, natirèlman, natirèlman, sa se si, de toutes les façons, lè w pa jwenn manman, fò w toujou tete grann, ou konprann, ou bèlmè. Nou pa gen le choix. Enben, vwala, les deux dynasties, Duvalier d'un côté, Lavalas de l'autre, e jodi a, moun, si w wè Ayisyen, ke se swa Ayisyen an Ayiti, aletranje, ou konprann, la diaspora, nou pa ouvri je nou, la nou pati pou yon gwo dinasti. Nou pati pou yon gwo dinasti. Paske gade li menm ti tonton an la yo eli Etazini an la. Misye te bagay, moun sa yo, se pa menm moun ka gade les Clinton nan je. Ou konprann? Paske konn aprè les Kennedy, les Clinton, se youn des familles les plus, tu vois, populaires aux États-Unis. Et Dieu seul sait, Clinton se te yon gran e bon prezidan pou Lèzetazini, men Clinton fè Ayiti anpil mal. Ou konprann? Les Clinton fè Ayiti anpil mal. Donk, se pa Joe Biden ki la, menm Barack Obama ki te Barack Obama, li pa t ka gade les Clinton nan je, li te fèmen je li sou sa k t ap pase ann Ayiti, paske Sweet Micky, se kanmenm sou la présidence de Barack Obama ke Sweet Micky, yo nèke pran Sweet Micky, yo depoze l o pouvwa, au mépris de Mirlande Manigat, e menm Yo fè menm bagay la. E ou pral vin jwenn se Clinton ki t ap menm menase Préval, yo te menm di l li gen avyon k ap tann li. Ah wi. Si ke yo pa t bay Sweet Micky. Ah, voilà, voilà, tout à fait. Donc, tu vois, men gen anpil moun, e se pou sa pafwa m gen dwa, bon, m pa fè videyo souvan, men de twa fwa m gen dwa fè yon ti videyo konsa pou toujou dans le but de conscientiser, paske lè moun, opozisyon menm, ba, y ap pale opozisyon, se yon bagay tèt chaje. Paske se. M ap mande, èske gen opozisyon Ayiti menm? Vwala, vwala. Se yon pèp ki pran la, de pye l nan sèl grenn soulye, li pa konn si l fè agoch, si l fè adwat. Ou konprann? Alò, de pye l nan sèl grenn soulye, e le fèt ke opozisyon an konplètman inegzistan, donk, anpil moun ap di, a, piske pa gen opozisyon, ann rete avèk Jovenel oubyen bagay konsa. Non, ou pa ka fè sa. Ou pa ka, lane dènyè, lane dènyè, Jovenel Moïse aplike konstitisyon an, sètadi, m kwè se atik 134-2, pou te di depite ak senatè, manda yo fini. M pa verifye sa m di w la, men m kwè se byen sa, 134 alineya 2, pou l te di senatè, depite yo, ke manda yo te fini. Efektivman, manda yo te fini vrèman paske lè w ap gade pa rapò a konstitisyon an, tout, yo fè tout bagay yo pati di 7 fevriye. Ou konprann, le fèt ke se te yon dat tèlman senbolik, dikou konstitisyon an, li vin, men se pa sèlman Ayiti, piske an Frans se konsa, premye tou eleksyon prezidansyèl, nou konn se dènye semèn avril, pou dezyèm tou a al fèt an me, e ke prezidan pral bagay, ou konprann? Sètadi ou gen yon dat konstitisyonèl, ou pa gen yon dat dan le tan. Men Ayiti bagay la yon jan pi mare, paske yo di w, yo konn tèlman se yon peyi yon jan moun fè sa yo vle, moun fè nenpòt kwa. Yo di w si ta gen yon ti pwoblèm eleksyon pa ta kapab fèt nan ane pou l ta fèt la, atansyon, se toujou dat konstitisyon an pou w aplike, sètadi eleksyon an te dwe fèt pa egzanp an 2015, se yon egzanp m ap ba ou wi, n al fè l an 2017, menm si w eli an 2017, ou gentan pèdi 2 zan, paske se an 2000, anfen, ou gentan pèdi 1 an, se an 2015, fen 2015 pou l te fèt, pou. Wi, menm jan avèk mè, senatè, depite yo, yo tout pèdi nan manda yo, yo pa fin fè. Vwala, vwala. Men, an menm tan, se konstitisyon, se nòmal. Alò, se menm Jovenel Moïse sa k te di yo lane dènyè avèk yon tweet, ou konprann, ke l konsite, li, kijan yo di sa, li konstate kadisite parleman, ce qui était vrai, puiske gen anpil bagay, fò w fè sa an grande assemblée, sètadi depite plis senatè. Ou konprann, pa egzanp, bagay konstitisyon, oubyen kèlkeswa bagay Jovenel Moïse ap vle vann moun nan, fò w gen palman an la. Ou konprann? Fò w gen palman, ou pa ka fè sa konsa. Donk, misye nèke mete li kounya, li, sa l te aplike pou yo, pa ke l te aplike, se konstitisyon an k mande l. Sa ki te aplike pou parlemantè yo lane dènyè, misye pa vle ke sa aplike pou li. Donk, dikou, nou vin retwouve nou depi le 7 février 2021 ak yon moun ki ale a lankont de konstitisyon peyi w, yo rele sa diktati. Donk, nou vin twouve nou nan yon sòt de diktati. E kòm se de moun ki gen zanno kay òfèv, donk, Lèzetazini, yo pa ka gade Lèzetazini, paske, bon, se sitou Etazini, en, ki gen pouvwa sou bagay sa yo, yo pa ka gade Lèzetazini nan je, e Lèzetazini ki fè Ayiti pèdi meyè zanmi ni de listwa, sètadi le Venezuela, ou konprann, ki fè, alò yon bagay konsa, ou konprann jamè yo pa t ap janm lese labann, ke se swa Aristide ou Mirlande Manigat, bagay konsa. Paske Aristide, rayi chen di dan l blan, pa t ap janm al vote kont Venezuela. Mirlande Manigat pou listwa e pou laverite, se yon bagay li pa t ap janm fè. Li t ap twouve yon lòt bagay, paske se politik w ap fè, ou konprann? Menm Préval, a yon moman done, m kwè yo te eseye bagay, li pa t di ni wi ni non. Ou konprann? Se lapolitik. Menm sou gouvènman Jovenel la, yo te fè yon premye vòt, li te vote abstansyon, li pa te. Eben, se dezyèm vòt la, la, genlè yo met presyon sou li, li. E sa k pi bèl la, misye te gentan felisite Maduro pou eleksyon. E aprè, li pral vin pa rekonèt li. Non, men, se tèt chaje, sa. Non, men, sa pi rèd ankò. Pandan ke l t ap vote, Ayiti t ap vote kont Venezuela, an menm tan Ayiti te voye yon reprezantan pou envestiti machin Maduro an, on bagay konsa. Wi, wi, sou Twitter menm, Jovenel Moïse menm felisite misye sou Twitter avan. Vwala, vwala. Ou konprann? Donk se vrèman yon katchouboumbe. Se fè du n'importe quoi, meyè zanmi ou istorik, yo fè w pèdi l. Donk yo menm, tanke ou konprann, misye te ka fè sa yo mande li, paske yo konnen trè byen se pa yon moun ki gen lejitimite, se yon moun yo mete la. W ap rann ou kont ke anpil senatè, depite nan peyi a, élu par plus de voix que Jovenel. Menm 500 mil vwa yo di swadizan misye eli a, nou konn trè byen kijan sa pase. Sètadi, anpil senatè bagay, sètadi se yon moun san lejitimite. Ou konprann? Non sèlman l pa t gen lejitimite avan, kounye a l ap aji dans l'illégalité, dans la dictature, sètadi depi 7 fevriye 2021, li pa la. Gade, epi sa k rèd la, moun yo menm si w wè yo pa konpetan, kounye a la, avèk bagay rezo sosyo nan tan n ap viv la, tout moun entelijan. Ou konprann? Tout moun entelijan. Gad moun PHTK yo. Nan yon segonn, si yo vle mete yon bagay sou do yon moun, yo gen dwa kreye yon fo bagay. Bon, ou te gen avan sou Martelly, ou te tande Haiti Open for Business, bagay konsa. Yon pakèt ti egare la, yo gen yon achitèk, ou konprann, achitèk. Non, men gen, yo peye trè chè osi pou yo fè lòbi, hein, nan entènasyonal la. Ah wi, wi. Ah wi, yon pakèt lòbi. Trè chè. Wi, wi. Ah wi, lòbi, ou gen yon nèg ki trè senbolik, misye pa janm met pye l an Ayiti depi X tan, kèt misye Washington, m bliye non misye. Stanley Lucas. Wè, Stanley Lucas, vwala. Ou gen tout moun sa yo, lè w ap gade gwo chèk misye ap resevwa, bagay. Depi sou Martelly, se te 5000 dola ameriken misye t ap touche, m pa konn konbyen. Vwala, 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 ou konprann. Donk, se vrèman du n'importe quoi. Nèg yo gaspiye peyi a, gaspiye lajan, bagay, Martelly ki pa t ka bagay, ap konstwi tout sòt de bagay, men kounye a, yo prive pèp la, lè w voye lajan an Ayiti, w ap voye dola, yo menm, yo pa bay dola, y ap bay yo goud, epi pou moun yo menm al achte bagay, fò yo revann goud la pou yo achte dola. Sètadi fò yo achte de fwa le prix. Se vrèman yon katchouboumbe pa posib. Donk, si w vrè Ayisyen, Ayisyen pa di fò pa sa fèt ankò. Mwen se pou sa mwen te milite anpil pou Jovenel pa t ka arive o pouvwa jan yo te vle mete l la. Se pa ke, paske si moun nan te lejitim, ou konprann, m pa wè, menm si ou gen dwa pa sipòte yon moun, men si moun nan lejitim, fò w sipòte l. Men keseswa ou menm, mwen menm, nou tout la konnen kijan Jovenel arive o pouvwa. Donk, fò pèp, m twouve Ayisyen an, son pèp, Ayisyen an vin tankou yon pèp ki zonbifye. E ou konprann, Ayisyen an vin zonbifye, tounen zonbi nèt. Ou konprann? Ou pa rekonèt pitit papa Desalin yo ditou, ditou, ditou. Yo vin konplètman zonbifye. Paske bagay yo rele grangou a, sa fè w pèdi tout diyite w. Èske nou ka fin di sa nèt? Paske se sou Jovenel Moïse nou wè plis moun pran lari. N ap wè gen milyon, gen plis ke milyon moun k ap pran lari nan Pòtoprens sèlman. Wi. Èske yo fin zonbifye nèt, kòm ou di? Wi. Alò, wi, wi, wi e non, men paske se pa yon bagay regilye. Si w wè vrèman, si w wè vrèman, paske, bon, mwen, yon bagay m toujou ap repwoche. Paske menm Aristide yo te fè pati a, Aristide pa t gen tout moun sa yo leve kanpe kont li. Ah non, non, ah non, non, se vrè. Se la pou n wè diferans la. Vwala, vwala. Men il est vrai ke w te gen le 6 le 7 et 8, surtout le 7 et le 8 juillet de, m kwè gen 2 zan de sela, la yo te vrèman, la se vrèman pèp la ki te vrèman avèk bagay. Ah wi, la pa t gen moun, li pa t gen moun ki te di l fè wa, e se li ki te deside, li vwala, vwala, ou konprann. Alò ke kounya la, a chak fwa pèp la anvi revòlte, opozisyon an nèke mete l pou l pran konba. Ou konprann? Sètadi, yo yon jan ap polye lit pèp la. Opozisyon yon jan ap polye lit pèp la. E se vrèman pa konn fè politik. Paske lè w ap fè politik, ou gen dwa ap tire les ficelles, bagay konsa, kijan yo di sa. Wi, paske ou gen yon opozisyon ki la sèlman k ap veye okazyon, hein, k ap veye okazyon, lè sektè, depi pèp la bagay, lè sosyete sivil la di an avan, yo menm yo antre, yo anbake, lè jenès la di an avan, yo anbake, y al kraze mouvman yo. Vwala, vwala, ou konprann. Depi w wè pèp la vrèman nan lari, ou gentan wè swa li menm Moïse Jean Charles, li gentan an tèt avèk drapo wouj e nwa li, bagay konsa, alò ke non. E kominote entènasyonal tout kote k ap gade, si yo wè se ou k devan, y ap di se opozisyon k ap manifeste. Ou konprann? Y ap di se opozisyon k ap manifeste. An nou pran, gade bagay Petro Caribe a, se jenès la ki te pran sa an men. Ebyen, politik la mete pye epi yo kraze mouvman an nan men yo. Ah wi, ben wi, yo nèke vin yon jan akapare mouvman nan men jenès la. Mwen di, franchman, fò nou, e la, lè w ap gade, lè w ap gade Ayiti, paske mwen, ase souvan m ap diskite avèk de moun, y ap di, ah mwen, bon, avan yè m fè yon videyo la, gon nèg ki Boston, li di, ah monchè, poukisa w pa al poze w bagay, swa mè oubyen bagay sa yo. Men non, m di, m pe pa batay ak milite, ou konprann? Gen de bagay a chanje. Pa egzanp, nan konstitisyon an, bagay doub nasyonalite a ki pa t janm vrèman rekoni, yo pase moun nan betiz, bagay, yo bay dyaspora yo ti jan, yon ti zo, ou konprann? Sètadi, wi, oke. W ap pale de pwopozisyon nouvèl pwopozisyon Jovenel la oubyen ansyen? Non, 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 m pa menm, mwen, m pa menm, m pa atade mwen sou bagay, paske se yon bagay sinema, e m espere, paske pou mwen, nou sou yon diktati, Jovenel Moïse pa gen okenn lejitimite pou l pale de konstitisyon, pou l fè. Bon, ou gen, pou listwa e pou laverite kanmenm, nan tout bagay misye pwopoze yo, ou gen yon atik ki rele atik 139. Enben, nan atik 139 sa, ke pwopozisyon, wi, nan atik 139 sa, ke yo vle mete a, yo vle bay prezidan an yon pou, yo vle mete yon sipè prezidan. Yon sipè prezidan, sètadi kote yo ba, pou yo ba li tout pouvwa ki genyen. Kisa sa di? Sa di, prezidan an, pandan manda li, yo pa dwe atake l, rele l, la m ap karikatire avèk pwòp mo pa mwen, wi, paske m pa gen tèks la devan m la, m te ekri l avan yè la, de rekopye l, m pa gen l devan je m, men sa m ap di w la, ou mèt kwè m, se prezidan an, pandan l opouvwa, pon moun pa dwe rele l lajistis, pon moun pa dwe atake li. Menm lè l fin manda l, yo pa dwe rele l lajistis, yo pa dwe atake l. M ap konfime piske m te tonbe sou li tou. E li gen dwa fè sa l vle. M di w m ap konfime piske m te tonbe sou li tou. Vwala, vwala, ou konprann. Donk, men, men, Alò, èske sa se pa ankouraje lakoripsyon plis, piske. A ben wi. A ben, ey, n ap pale bagay Petwo Karibe, sa vle di de moun konsa, ou p ap menm ka al rele yo menm. Lajistis, hein. Wi, piske se yon jan l fè la pou yo pa rele l, piske non l deja nan Petwo Karibe a, konsa yo p ap rele l, paske ou p ap ka atake yon prezidan an jistis. Non nan Petwo Karibe, non Michel Martelly, tout bagay sa yo. Donk, se vrèman, ou konprann? Donk, mwen, m vrèman, m espere ke Ayisyen ap vrèman, paske m sonje lè pou Michel Martelly, Michel Martelly te vle pwolonje manda l menm jan avèk Jovenel Moïse, bagay konsa, men pèp la te vrèman sòti nan lari, paske menm si w wè kominote entènasyonal la, y ap di w y avè w, y avè w, se wè, si yo vrèman wè pèp la deyò, Y ap di w, a, ekoute, si w vle nou kapab ba w egzil, ou pa ka rete. Paske yo menm yo vle toujou gen enfliyans yo nan zòn sa a. E gon bagay Ayisyen kòmanse ap fè, m kwè se opozisyon an, donk yo pa konplètman kreten nèt, opozisyon an, se lefèt ke y ap valorize Larisi, y ap valorize drapo Larisi, e m wè menm y ap brile drapo Etazini. Mwen, m tou, pedago, anfen, filozofikman ou politikman, sikolojikman, vwala, se yon trè bon bagay, paske Ameriken an, lè m di Ameriken an, Etazinyen an, li pa renmen lè yo pa apresye l yon kote. Ou konprann? Lè l wè yo kòmanse pa apresye l, li anvi korije erè l, li anvi fè yon pakèt, ou konprann, yon pakèt bagay. Mwen, m kwè fè moun yo vrèman kontinye nan sans sa pou y ap rele SOS Larisi. Menm si nou konnen. Men sa, anfen, gen lidè ki gentan pè la, piske yo pa pèdi viza yo, yo gentan di yo pa pe montre drapo lòt peyi. A wi. E pou yo pa pèdi ti bout viza yo a. A wi, wi. A men, non, non, men de toutes les façons, gen anpil toulejou y ap bay. Bon, ou gen Jude, bagay kote, lè Jude te pa t vle al nan bagay eleksyon chanpwèl avèk Jovenel Moïse, kote Hillary Clinton menm di, bon, ekoute, bagay sa gentan rive twò lwen, n ap ba w eleksyon an, men fò w al an eleksyon. Se pou sa, pou listwa e pou laverite, menm si, bon, fè pa yon moun m te sipòte nan premye eleksyon, men fò m di w dezyèm eleksyon fas a la bann Jovenel, ankò, e la se pa paske l te Celestin, men m twouve se te petèt kandida ki te yon jan diferan lòt yo ki te gen dwa. Men sa pa vle di e bon l te bon non, paske prèske tout te menm bagay la. Men une chose est sûre, yon kandida m te deja wè e pa anyen serye li t ap vin regle, se te Jovenel Moïse, paske ou pe pa di mwen Michel Martelly twouve yon moun, menm jan Aristide te twouve Préval te di pèp la vote pou misye, pou wè kote Michel Martelly. La ankò, omwen Préval te premye minis. Wi, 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 vwala, ou konprann. Donk, se sa. Mwen, m kwè fò vrèman, fò moun yo vrèman manifeste volonte sa, pou yo di non, sa pa gen dwa fèt. Si w wè bagay konstitisyon sa, sa rive fèt, sa fè Ayiti mal anpil. Sa fè nou fè, sa, se nenpòt, ben, se 34 an an aryè. Quoi qu'il en soit, se 34 an an aryè. Ou wè, konstitisyon 87 la sot gen 34 an, 29 mas la, ki sot pase a. Bon, ben, nou pral fè 34 an an aryè si jamè bagay sa. Aprè, gon pakèt moun ki la k ap fè divèsyon. Gon ti dam la, m kwè anbasadè machin, m gen abitid diskite avè l sou Facebook. L ap di, anbasadè Mali, Mali, yon bagay konsa. Wi, vwala, anbasadè Mali. Nou gen abitid. Men tout moun sa yo, se moun k ap fè divèsyon. Paske al mande pèp la, sa pa vle di se pa yon travay itil, non. Paske kreyòl la, bon, deja, kreyòl la pa atann moun sa yo pou l trè bay. Ann Angletè, yo ansenye kreyòl la a linivèsite, anpil lòt peyi dan lemonn, se kreyòl ayisyen an, syantifikman palan, ki vrèman pli avanse. Nou pa gen anyen a bagay a nivo sa. Men, priyorite aktyèl la, se yon pèp k ap mouri grangou, se de kote ou wè moun ap manje tè, oubyen moun ap bagay, ou wè moun ap manje moun menm, ou konprann, nan bagay banlye, bagay kote moun yo, bagay gang yo la. Non, men apremidi a la, ankò, yo boule Bèlè. Yo met dife Bèlè la. Anpil kout zam t ap tire. Gon lòt kote Taba la ankò, bandi rantre ki kraze kay moun yo, mete moun yo deyò. Ben wi, ben wi. E Bèlè a deux pas de Palais National. Vwala. Ou konprann? E kiyès k ap kontwole Bèlè? Se Barbecue. Ou konprann? Non, anfen, nan zòn sa, li poko rive, non, li vle pran zòn nan, se pou sa y al tire la jodi a. Li pou l pran rès zòn nan. Wi, wi, non, men l gentan sou li. Paske m t ap koute yon senatè de la Repiblik kote, paske ou konn Belè te gen yon bagay, yon pakèt bagay polisye. polisye la k t ap bay sekirite konpayi. Epi Barbecue mande Transfere mesye yo. Transfere mesye yo. Mesye yo transfere. Mesye yo transfere. Donk, mwen m gen zanmi m ki isit la, ki t ap di, ki te yon jan ap di, kouman, men sa k rèd avèk moun yo. Moun yo, anpil moun ap di w, a, mwen menm de tout fason m pa pou youn, m pa pou lòt, tout se menm bagay la. Ou pa ka di tout se menm bagay la. Ou pa ka met Aristide nan menm nivo ke Michel Martelly. Ou konprann? Ou pa ka met yon lòt nan menm nivo ke machin. Gad kijan Jovenel al desann pantalon l pa gen lontan la a l'ONU, menm si se an vizyokonferans. Misye te gen pou l te pale 5 minit. Li pale plis de 25 minit. Li pa respekte pwotokòl la. Li pa respekte pwotokòl. Anplis, li pa menm ka pale byen menm. Ou konprann? Keseswa w pale franse, w ap pale kreyòl, peu importe, men pale byen koyeran nan sa w ap di. Men w ap gade, lè w ap gade moun yo, moun yo plis konn peyi a pase misye k ap dirije peyi a. A ben wi, ben wi. Men m di w bon, ou wè, misye di gen iks bann, misye di l te gen tan, li te gen tan destitiye 64 bagay, ikonpri Vilaj de Dye. Non men, sa k pi rèd la, aprè l pral mande èd ankò pou l kote sekirite. Non, non, non men, non men se pou w wè. Alò, e se pa egare moun sa yo egare. Ou konprann? Lè w ap gade, bon, menm Lachin te twò, menm Lafrans te yon jan byen, byen bagay li. Men w konn eta nan peyi sa yo, ann Ayiti, se plito Etazini ki gen menmiz. Ou konprann? Menm si Lafrans gen dwa di yon ti bagay, men Lafrans pa gen menmiz ann Ayiti. Sa Etazini di, se sa. Ou konprann? Menm si w tande Core Group e konpayi, Loni, sa se rans. Se toujou Etazini. Non men, egzanp yo klè, paske misye t ap plede siyen dekrè, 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 anbasad ameriken annik fè de twa tweet la, misye arete sou dekrè yo. Li nome twa jij, li pa, anbasad ameriken annik fè yon tweet, li pa ka enstale yo. Ben, non, non, non. Bon, gade yon swadizan CEP. Misye pa gen, pa gen, ou gen, CEP a pa menm rekoni, CEP a ap bay bagay, CEP a ap siyen bagay, pil lajan ap gaspiye, ou pa, franchman, se yon bagay pou moun pa ka konprann. Mwen, menm si efektivman ou di gen 2 milyon de moun ki kanmenm sòti nan lari enpe plis sou Jovenel, men m twouve ke se pa sifizan. Fò moun yo rete, gad, èske w chonje le printemps arabe et compagnie, tout ça là? Vwala, se pa plede fè pèp la mache la. Ah, nou pèdi, nou pèdi Célestin, sa k pase? Sa k pase, nou pral refè kontak la. Radio Gaillard 99.8 et 104.7, w ap koute emisyon Kiskeya aswè a, nou gen Kenel Célestin ansanm avèk nou depi an Frans, ki ap fè yon ti pale avèk nou. Nou retwouve w, kominikasyon an te koupe. Wi, wi, wi. Ou mèt kontinye sou menm. Menm gen lè pase sou bagay pòtab la. Non, men, jan m di w la, se menm si efektivman deja genyen 2, 3 milyon, un peu plus de moun sou Jovenel ki nan lari, men se pa sifizan. M kwè fò pèp ayisyen an pran egzanp. Paske se youn nan prezidan ki pran plis frap nan men pèp la. A wi. M pa konn si te gen lòt ankò nan listwa, men se youn nan prezidan, se youn nan prezidan ki pli nil, se li ki pran plis frap tou nan. Men poukisa? Se paske l pa t lejitim pou koumanse. Tout moun t ap fè analiz, tout moun, menm ann Ayiti, e gen yon pakèt bagay moun gen abitid di osi. Mwen m kwè fò Ayisyen arete radote sou sa. Yon pakèt moun renmen radote. E se toultan, e pa sèl, se un peu Ayisyen tout kote, hein. E se la, lè sa ou wè tou ke konba pou sove Ayiti a, se pa sèlman manifestan ann Ayiti, moun yo k ann Ayiti k ap manifeste, nou menm tou aletranje. Sètadi fò, tan, fò. Jisteman, dènye semèn, menm semèn sa a menm, m te wè yon gwoup ki te an Frans ki te fè yon bagay, m pa konn si w te okouran sa. Si, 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 si. Men jan mwen, sa m vle di w la, se ke se mantalite, ou konprann? Si pa gen yon konsyans kolektiv, ou konprann? Fò yon priz de konsyans kolektiv, sètadi bagay yo p ap fonksyone konsa. Ou gen dwa nèke tande, ke se swa an Frans, je suppose toulejou w ap tande sa Gwadloup tou, moun yo gen dwa di w, pa gen moun ann Ayiti. Sètadi pa gen moun konpetan, pa gen moun ditou, ditou. E moun nan k ap di w sa, a ki tit l ap pale, ou pa konnen, ou konprann? Ki fòmasyon l genyen pou l di sa, ou pa konnen. Men mwen, pafwa, mwen m se yon moun, ou konnen m se yon radyoman. Èske osi se pa paske moun ki konpetan yo pa rale mach aryè an aryè epi yo kite lèzabolotcho yo menm ap pran pouvwa, ap fè sa yo vle, piske se yon kesyon de popilism k ap mennen nan peyi a la? Non, wi e non, wi e non, wi e non, tu vois, wi e non. Si se te vre, Michel Martelly t ap vrèman élu par le peuple. Si se te vre, Jovenel Moïse t ap vrèman élu par le peuple. Dènye, pandan tout tan sa yo k sot pase a, gon sèl moun ki te élu de façon vraiment populaire, se Jean Bertrand Aristide sèlman. Bagay moun nan, ou konprann? On sèl moun nan, e tout moun chonje eleksyon. Se sèl eleksyon ki pa t konteste. Vwala, ou konprann? Se sèl, non, menm Préval tou, eleksyon, menm Préval, lè Préval te fè bay premye eleksyon nan, li te, tout moun konsyan te konnen. Paske kouran Lavalas la te toujou bagay, te toujou. Vwala, menm si pou Préval, menm si se pou moun yo te vote Préval, yo pa t ap vote Préval, men yo te met Préval pa rapò a Aristide, ou konprann? Donk, kouran Lavalas la te ankò trè fò, Aristide te gen, ankò gen anpil, anpil enfliyans, ou konprann? Kontrèman a jounen jodi a, ke Sweet Micky, se Etazini ki mete l. Se pa pou di, se pa pou di pèp la ki wè yon bagay bon nan Micky. Ou konprann? Se pa pou di pèp la. M pa pale w de moun y ap bay 1000 goud k ap bay nan lari, sètadi ou wè moun nan nan manifestasyon sa jodi a, demen si Dye vle ou wè l nan yon lòt manifestasyon kont ankò, sètadi moun nan e 1000 goud li l ap defann bagay sa yo, m pa pale w de bagay sa yo. Vrèman, te gen yon sèl moun popilè ki vrèman jiska mentnan ki pase nan bagay eleksyon, se Jean Bertrand Aristide. Aprè rès yo, les Martelly, Jovenel, se magouy. Martelly se mete, se enpoze. Menm dezyèm eleksyon Préval la, li pa fin klè osi. Wi, fas a Se te Nesmy Manigat, daprè mwen, wè. Wi, wi. Non, li pa, bon, lojikman, m kwè Préval t ap toujou bat Leslie Manigat. Men, yo te vin yon jan, yo pa respekte bagay. Ou konprann? Yo te dwe fè yon dezyèm tou, yo pa fè dezyèm tou a. Se sitou nan sans sa. Men mwen, lè Préval vini fas a la bann a Leslie Manigat e konpayi, mwen, avèk anpil zanmi, n ap fè analiz, m di yo, ekoute, mwen, pèsonèlman, m se yon moun, se menm pa lapèn de poze m kesyon an, mwen se, byen antandi, se yon moun tankou Leslie Manigat, mwen bezwen pou bagay, ou konprann? M di yo, men atansyon, moun k ap ganye eleksyon an, se Préval. Leslie Manigat. Wè, paske nan premye manda l la, li te vini ak yon bagay refòm agrè, malerezman, bon, li te kanpe nan wout, men refòm agrè a, se t ap yon bon bagay nan Latibonit la, avèk Jean Dominique, tou sa, se t ap yon bon bagay, malerezman, yo pa t kontinye nan. Wè, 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 wè. Yo pa t kontinye l. Men pou m di w, sètadi, mwen, bon, moun yo gen abitid melanje bagay yo, melanje bagay yo tèlman, mwen pa panse, mwen panse ke Préval t ap toujou bat Leslie Manigat, à mon grand regret, hein, puisque mwen se plito Leslie Manigat m te prefere fas a Préval, bien entendu, paske mwen m pou les techniciens, les grands techniciens. E pou sòti Ayiti la l ye a, se sèlman yon teknisyen. Ou konprann? Ou gen rezon. Ah wi, se sèlman yon teknisyen. Non, men se sa li ye, se yon moun ki konn sa l ap fè, ou konprann? Ou pa bezwen moun ki pral Imajine w aprè, nan plas Aristide, se te yon teknisyen ki te pran pouvwa a. Nou te gen dwa pa la. Nou te gen dwa la, nou te gen dwa pa la tou. Wi, alò la, an menm tan, wi e non. Paske gon kesyon de jeyopolitik osi, nou oblije pran sa an kont. Ba yo jeyopolitik la. A pati di moman ke w fèb, ou mèt met nenpòt moun nan, keseswa teknisyen ou pa teknisyen, menm moun yo gen dwa sibi menm echèk yo. Ou konprann? Sètadi, gen de moun. Fòk nou yon pèp menm jan a pèp kiben an. Vwala, vwala, ou konprann? Fò ta gen yon pèp menm jan ak pèp kiben an. E pou fè Etazini respekte nou bagay sa yo, se montre pou Ayisyen an montre solidarite yo, wi. Ou konprann? Yo te kòmanse sa byen diran eleksyon Hillary Clinton nan, piske yo te fè l peye sa. Ou konprann? Yo te fè l peye sa. Miami, yon eta yo te dwe fasilman ganye, se Donald Trump ki te bay li, alò ke moun yo, yo pa t vrèman, e pa pou di yo te vle ke Donald Trump pase, men yo te vle pini Hillary Clinton de sa les Clinton te fè nan eleksyon an Ayiti pou te met Michel Martelly o pouvwa. Ou konprann? Aprè, bon, eleksyon bagay sa yo, nou wè kijan lòt eleksyon yo pase. Mwen m di w, mwen m panse ke mwen pa konplètman dakò kòmkwa se pa ke entelektyèl ou lòt moun an Ayiti yo, yo met kò yo de kote. Sètadi, se akapare. Se akapare, ou gen pwojè entènasyonal la, e ou gen kontribisyon Ayisyen, ti Ayisyen tèt grenn, menm jan avè m yo, sètadi, ki bliye kisa Ayiti reprezante, sètadi petèt de moun ki pa t gen anyen tankou Michel Martelly, ki prè a posede ale 10 milyon, 20 milyon de dola, ki ta vann tout Ayiti, oubyen ki ta pase Ayiti nan rizib. E se sa k ap pase la. Nou konnen, si ankò yon fwa, si se te de moun tankou les Manigat e konpayi, bagay sa yo pa t ap janm pase. Donk, tan ke Ayisyen k ap viv aletranje a, li pa respekte peyi l, li pa konn wòl li, ou konprann? Sètadi, le fait que l'homme a horreur du vide, tout moun nan gentan wè yo ta kapab fè. Nenpòt moun nan k ap pale avè w la, wi, li gen dwa di si w wè te li te ann Ayiti, li t ap fè. E avèk Michel Martelly ki vin prezidan de la République, se la porte ouverte à tout. Ou konprann? Se porte ouverte à tout. Paske lè yon moun tankou Michel Martelly vin o pouvwa. E sitou, depi nan pouvwa Lavalas la tou, nou te kòmanse jwenn kèk grenn depite, senatè ki pa t gen plas yo nan. Ah wi, non, ah wi, ah wi, mwen m toutafè dakò avè w. E erè Aristide, e se pou sa se pa t yon gran politisyen. Lefètke misye pou li, fò l te, ou konprann, fò l te avèk, li fè anpil bagay ki byen, paske se li k fè vodou rantre nan palè nasyonal, ou konprann, kilti nou, tout moun ap chonje lè te gen gran seremoni, bagay sa yo, paske bon, ankò yon fwa, ou konn, lè y ap detwi yon pèp, yo detwi edikasyon, yo detwi kilti. Ou konprann? Ou pa gen kilti, donk ou pa gen edikasyon, ou gen yon pakèt yon timoun k ap leve san edike. Lè m di edike a, al lekòl, bagay sa yo, paske ou gen plis lekòl bòlèt e konpayi, alò ke menm konstitisyon sa menm ap di w lekòl sanse èt gratis pou tout moun kapab al lekòl. Bon, Martelly menm vin avèk yon pawòl, lekòl gratis, kòmkwa se li ki envante l, alò ke se de bagay ki deja egziste. Men, pandan n t ap di lekòl gratwit la, yo te vote yon lwa, li pa t menm pibliye l, non. M kwè ke se Privè ki te vin pibliye l. Wi, wi, men wi, men avèk, anplis, avèk bagay Sigo a la, ankò, moun yo kreye yon pakèt bagay pou fè lajan. Ou konprann? Yon pakèt lajan gaspiye. inisye nan bagay sa yo. Se te yon pakèt moun fè fo lekòl, fo bagay pou yo ka touche lajan. Lekòl nan valiz. Ou konprann, lekòl nan valiz. Donk, se pil moun sa yo, antouka, Hilaire, k ap fè peyi a, k ap fè peyi a mal konsa. E m kwè Ayisyen, kèlkeswa la ou ye a, se, ou konprann, a nivo mwen, a ti nivo pa mwen, bon, tout moun konnen, ke se swa an Gwadloup ou an Frans, m toujou milite nan yon sans, epi mwen, m se yon moun, lè m ap batay, m mennen yon konba dezenterese, sètadi m pa bezwen pòs ann Ayiti, m pa bezwen anyen, men m ta renmen peyi m gon souf, ou konprann? M ta renmen yon moun kredib arive o pouvwa pou komanse, ou konprann, devlope de bagay. Men jodi a, se Facebook k ap pale, rezo sosyo, moun yo ap met fo imaj, kite peyi mache, gay, met tèl pak, met tèl bagay. Men lefèt ke pèp la vin redwi dan la mizè, l vin tounen mandyan mentnan, e si moun nan pa gen yon ONG, li pa gen, li p ap bay yon kilo diri, li p ap bay yon 1000 goud, li gen dwa pa janm eli. Ben wi, e la eleksyon pral fèt. Ou konprann? Alò, bon, fò m di yon bagay, paske mwen m fè pati de moun ki vle ke yo pase men nan konstitisyon an. Konstitisyon. Vrèman, m fè pati de moun. Aprè 34 an kanmenm, le tan a chanje. Wi, wi. Non, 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 de toutes les façons, depi 1987, konstitisyon an, la constitution a été plusieurs fois amendée, hein, plusieurs articles. Bon, gen moun k ap pale w, k ap di wi, yo te fè bagay yo avèk emosyon, bagay makout pa ladan. Men sa fè lontan kon nan bagay konstitisyon amande, yo siprime atik 291 la. Se atik 291 la ki te di moun ki te bay nan pouvwa Duvalier, yo pa dwe nan bay pouvwa. Tout atik sa yo siprime, yo te ranplase yo pa atik, m kwè, 200, 295, on bagay konsa. Men antouka, atik sa yo pa egziste. Men gen anpil moun k ap blablate, yo pa menm konn sa, ou konprann? Mwen menm, pwoblèm mwen, Kenel, se paske yo pa janm respekte konstitisyon an vrèman. Yo respekte l lè l bon pou yo, lè l pa bon pou yo, yo pa respekte l. Se pwoblèm mwen sa. Chanje a pa pwoblèm mwen, non, non, se paske yo pa respekte l, lè yo chanje l, èske yo pral respekte sa y ap chanje a? Wi, wi. Non, non, sa nou konn, ou konprann, se, ki jan yo di sa? Lè yon moun razè, si w razè ou bezwen 10 ewo, 50 ewo, ou pa ka jwenn, se grav. Men, vo mye w gen 50 ewo a la, bon, ou di, a, m grangou, men m pa vle depanse l, bagay konsa, men omwen w konnen l la, ou konprann? Men konstitisyon an, se un peu ça. Se pa pou, bien sûr. Paske konstitisyon 87 la mande pou gen yon konsèy elektoral pèmanan, li mande, li di kilè pou eleksyon fèt, li di, yo poko janm li di pou gen yon kou konstitisyonèl, pa gen, yo pa janm met bagay sa yo an plas, e poutan se chanje. Non, yo pa janm mete yo an plas. Men la, c'est encore pire. Ou konprann? C'est encore pire. Sètadi, ou pa gen de moun, ou pa gen de moun kle, paske menm si yon konstitisyon, moun yo gen dwa twonpe yo. Ou konprann? Pa egzanp, jan yo te fè lòt konstitisyon an, pa pè, yo di, fò, n ap ekate makout, n ap moun ki te ansyen divalyeris, bagay konsa, alò ke la, se emosyon ki t ap pale. Tout se pitit tè, tout se Ayisyen, wè. Vwala, ou konprann? Se emosyon ki ap pale. Men, jounen jodi a, se kapital pou konstitisyon sa. Ou pe pa nèke di m Jovenel Moïse nan kwen ni, li nèke pran de twa zanmi, li di n ap chanje. Alò ke bagay yo pa fèt konsa. Ou gen konstitisyon an di, men kijan ou kapab amande de atik ladan l. E menm konstitisyon sa, nan atik 21, li di w si jamè ou fè de bagay kontrè nan konstitisyon an, se yon krim de haute trahison. Ou konprann? Se yon krim de haute trahison. Men se sa Jovenel Moïse ap fè la. Ou konprann? Paske lè w al sou atik 284 alineya 3, li di w bagay referandòm sa konplètman entèdi pou bagay konstitisyon an. Aprè mwen, se pa pou di m dakò avè l oubyen m pa dakò, ou konprann? Si w gen kay ou, li gen ravèt ladan l, kisa w pral fè? Ou pral achte begon, ti mò, w ap flite, w ap pwòpte kay ou. Ou konprann? Si yo vle chanje, pa egzanp, ne serait-ce atik sa nan konstitisyon an, gen yon fason pou w fè. Ou konprann? Gen yon fason, deja fò paleman an la, paske fò gen de tèt. Ou konprann? Fò gen de tèt nan konstitisyon an, de tèt, sètadi egzekitif la reprezante pa prezidan, e Asanble nasyonal, lejislatif la reprezante pa lasanble de depite, lasanble de senatè. E ankò, fò lasanble de depite, senatè, yo dakò antre yo. Si se prezidan k mande sa tousèl, asanble a pa dakò, li p ap fèt. Si se asanble a k mande sa tousèl, prezidan an pa dakò, li p ap fèt. Ou konprann? E tou sa, se pa kesyon, se pa pou di voye monte, se ekri nwa sur blan. Ou konprann? Se ekri nwa sur blan nan konstitisyon an. Donk, gon fason, e sa k pi rèd la, se ke Jovenel Moïse te gen tout tan. Si l te vle fè yon bagay konsa, ou konprann? Si l te vle fè yon bagay konsa, bon, pou mwen. Li te an majorite ankò ni nan Sena, ni nan Chanm Depite. Non sèlman li te an majorite nan de chanm yo, ou gen yon depite k rele Jerry Tardieu, depite Petyonvil la. Wi, wi, misye fè yon bèl travay, pa kont. Ou konprann? Misye fè yon bèl travay. Men tout sa se lajan gaspiye. Tan gaspiye, lajan gaspiye. Vwala. Men lefètke se te Jerry Tardieu, sètadi yon moun ki pa te vrèman aliye pouvwa, yo pa pran sa an konsiderasyon. Men kounye a, misye panse avèk yon dekrè, l ap ka fè referandòm, avèk yon dekrè l ap chanje konstitisyon. Men, si Ayisyen lese yon bagay konsa fèt, lè w ap pale avèk Ayisyen, ap di w, wi, men de tout fason, byen si, tout moun dakò, konstitisyon an merite chanje, bagay doub nasyonalite a, tout tan, paske, bagay pou lè yo mete yon premye minis, fò Sena yo fè bè yo a, sa, avèk prezidan minè a, m gen pwoblèm avèk bagay sa. Mwen, m gen pwoblèm, non sèlman m gen pwoblèm avèk sa, m gen pwoblèm avèk tout depite sa yo genyen an. Fò yo ta redui sa de mwatye. Senatè, fò yo ta redui, paske yon ti peyi konsa, ou konprann, w ap tande gen yon pakèt senatè, nan zòn wès la, ou ka jwenn nenpòt 3, 4 senatè, ou konprann, se pa nòmal, yon ti peyi konsa, w ap redui, w ap pase de 3 senatè a yon senatè, ou gen 10, anfen, 10 depatman, w ap gen 10 senatè, ou konprann, ou gen dwa gen 10 senatè e depite yo, w ap redui l, w ap redui l, paske ou gen yon peyi pòv. Se yon peyi n ap konstwi, nou vrèman. Ou konprann, se konstwi w ap konstwi yon peyi. Men tout, lè w ap gade, moun yo mechan. Pafwa m ap tande de bagay. Pafwa ou gen de vwati de fonksyon ke moun yo ta achte k pa chè. Yo prefere ap lwe vwati kote chak mwa y ap sòti pil kòb. Sètadi, ou gaspiye, se kòb y ap fè. Ou konprann? Se kòb y ap fè. Se kòb y ap fè sou moun. Pandansetan, pèp la li menm, li pa bagay. Kounye a eleksyon pral rive, bon, n ap pale konstitisyon. Fò konstitisyon sa a, menm jan sa fèt Lafrans, anpil lòt peyi, pou lè gen eleksyon, lè gen eleksyon, sètadi pou gen yon montan k fikse. Ou konprann? Pou gade nan eleksyon sa k sot pase a, se te antre Jude avèk Jovenel, se te kiyès ki te gen plis kòb ap depanse bagay konsa. Ou konprann? Yo pa fèt konsa. Ou gen lòt kandida ki te bon osi. Fòk gon yon balize, wè. Ou konprann? Ou konprann? Fò gon kota, fò gon bagay. Bagay yo pa fèt. Ou konprann? Donk, mwen, m fè pati de moun ki vle ke konstitisyon an chanje. Men, deja, ou pe pa di m yon moun ki pa menm prezidan ankò, konstitisyonèlman palan, li pa, Jovenel Moïse pa sanse. Nèg la di w pèpleman palan, le prezidan. Ben wi, ben wi. E kounye a sa, menm moun sa, li vle di w l ap chanje konstitisyon, men se pa gen lòt bagay ke diktati. Jan moun te, alò, gon pakèt moun k ap di, oh, Divalye bagay yo pa t konsa, ay konsa, kòmkwa yo ta prefere tounen sou diktati. Men anpil moun Se byen domaj. Men ou konprann, anpil moun bliye, lè w gon ti, lè yon jenn fi avèk yon jenn gason Channmas, jadis, y ap pran, yo chita, y ap pran lè yo, bagay konsa. Tonton makout la nèke pase, l gade yo konsa, l di, bon, ou menm vin avè m. Kisa jenn nan kapab di? Oubyen ou rive nan yon bal djoumbala e konpayi, Makout la, nèg yo pran. Vin a ti mennaj ou al danse, yo pran nonm ou. E li pran, li fè sa l vle avè l. Li fè sa l vle. Se peyi sa, se konsa yo ta renmen retounen. Franchman, si w wè pèp ayisyen an pa pran kouraj li a de men, lè m di pèp ayisyen an, nou menm, mwen menm ladan, mwen menm ladan tou, avèk tout lòt moun, men se yon konba pou nou mennen tout kote, tout moun nan nivo yo. Ou menm nan radyo, ou gon travay w ap fè, menm si e sèten ou fè l, konsyantizasyon, ou konprann, pa egzanp la, deba n ap fè a, ou konprann, se yon echanj dide, men sa ka pèmèt efektivman, gen moun ki kapab retwouve yo, gen moun ki kapab di misye pa konprann anyen a sitiyasyon peyi a, men se pa grav, men omwen, n ap diskite, limyè, tu vois, de la discussion, la lumière jaillit. Donk, ou konprann, sa kapab ede moun, men fò pa nou rete, fò pa nou rete dans le fanatisme, sètadi mwen se Tèt Kale m ye, mwen se PHTK. Mwen se sèl bagay m toujou ap di moun k ap di yo bagay. M di bon m di yon bagay, si moun yo te vle fè yon bagay serye, ou rann ou kont moun yo se pase y ap pase Ayiti nan. Pou yon moun aksepte yon pati politik rele PHTK, Pati Ayisyen Tèt Kale. Yo ta kòmanse konsa, yo te di e nan jwèt. Jiska mentnan, pon youn pa di, bon, kounye a yo, moun yo kòmanse pran nou pou de politisyen, mesye, ann fè bagay yo pi serye, ann chanje non pati a, bagay konsa. Sètadi, se toujou les bandits légaux. Ou konprann? Yo rete sou pozisyon E anvan te eli tou, li te gentan fè klip li, bandi legal, hein? Li te gentan erije tèt li an bandi legal, hein? A ben wi! E li met peyi an bandi legal, wi. Mwen di w, avan yè m ap gade yon entèvyou, paske kounye a, bon, moun yo trè evolye nan nivo sa yo, yon entèvyou avèk T-Vice, avèk yon animatè, bagay sou YouTube et tout ça. Kounye a, non, se te nan Junior Rigolo. Se te nan Pi Lwen Ke Zye, avèk Junior Rigolo. Kounye a, Junior Rigolo di Roberto, a ben, il paraît que ou te gen machin ofisyèl ou, bagay sa. Roberto di, wi, wi, sou Mickey, wè, bagay sa yo. Alò, nèg la se yon atis. Ou konprann? Vin gen yon melanj de jan, ou se yon atis w ap fè, yon atis se moun, yon moun k ap fè moun reve, ou konprann? Ou pa nan, ou konprann? Ou gen vwati ofisyèl ou, sètadi se ou k ap mennen, bagay sa yo. Ou redwi atis yo tou, piske nou, ou t ap gade kanaval la, ou t ap wè kijan tout atis yo. A wi, wi, wi. A wi, non, non, mesye. Non, c'est du n'importe quoi. C'est du n'importe quoi. Kounye, an plis, kounye a la an Ayiti, depi yon moun yon jan di yo kont PHTK, kont Jovenel, yo met pèsekisyon nan kò. Ou konprann? Yo met pèsekisyon nan kò. Gad kijan, bon, gad Izolan, olye nèg yo al chache Izo Vilaj de Dye. Kounye a y ap fè divèsyon. Y ap pran, yo pral dèyè do, yo pral dèyè do Izolan. E, m ap tande yon bagay Izo Vilaj de Dye, bagay y ap fè l pale. Misye di, a, si w wè nou te yon pitimi sangadò, yo t ap gentan fè sa yo vle avè nou, men yo konnen nou pa pitimi sangadò. Li gen rezon. Lè w ap gade, pa gen lontan la, m ap gade nan bagay fondasyon Michel Martelly ak madanm li, ou wè foto Izo avèk madanm Martelly, foto Izo avèk Michel Martelly. E jodi a, misye ap di w yo konnen m se yon pitimi sangadò. Si w wè l te yon pitimi sangadò, yo t ap gentan Misye di w l gen antèn li nan Palè Nasyonal. Depi l wè y ap vin la, l gentan konnen 3 jou davans. Ben wi, ben wi, ben wi. Wè, moun yo, se pi gran imilyasyon k te gentan. Mwen, e pou sa m di w, kolòn vètebral la, Ayisyen koumanse pèdi sa. Paske polisye, tout polisye ann Ayiti ta sanse revòlte. Léon Charles pa ta dwe alatèt de polis sa toujou. Jovenel Moïse pa ta dwe. Ou wè, moun yo pral, moun yo reyisi, yo pral pran cha, yo al negosye avèk Izo. Dwèt Martelly dwèt rele Izo, di met cha deyò oubyen m pa konnen. Oubyen premye minis Jouthe osi, kòm Jouthe konn pale avè l. Wi, oubyen Jouthe, ben wi. Li bezwen al danse bal ak Ti Lapli, bagay konsa e konpayi. Bon, e Ti Lapli menm, nou pral fini, e Ti Lapli menm k ap konstwi lopital pou moun pa di l anyen kidnaping. Ben wi, ben wi, l ap fè imanitè. E ki, èske moun ki al fè 7 an ap etidye vrèman pral travay nan lopital sa a pou Ti Lapli? A ben, se sa. Se sa, wi. Se jis ki kote moralite a. Paske fò gen medsen pou vin, menm youn gen achitèk, li gen enjenyè k ap travay pou nan lopital la. E konsa l pral jwenn medsen tou. E pandan se tan, y ap kidnape medsen menm, wi. Y ap kidnape. Tèt chaje, mesye. Y ap kidnape medsen. Antouka, mon ami, se. A wi, monchè, fò nou, m pa konnen, nenpòt, se dekalaj orè a kon jan, men fòk nou fè yon ti pale de tanzantan, lè l ap bon, anfen, lè w an konje, kwa. Wi, non, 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 pa gen pwoblèm. Depi w fè m sin, bon, anfen, se sitou lè m an konje. Wi, lè w an konje, paske. Wi, men la, efektivman, la m an konje la. Anplis, bon, ou konnen avèk bagay kowonaviris la, la osi. Donk, nèg, se a la mezon m travay sèlman, mwen an teletravay. Teletravay, ok. Donk, wè, m gen dwa al fè yon tou o biwo le lendi, bagay konsa, men la, yo vin yon jan resere vis la la, donk, yo di moun ki kapab teletravaye, fò pa yo ale o biwo ditou, ditou. Donk la, mwen 100 pou 100 a la mezon la, nan bagay, e kounye a la, se yon jan rèd, piske timoun yo fèmen lekòl. Wi, se sa. Bagay ki rèd, wi, pou teletravay pandan timoun ap fè bri nan tèt. Sa pa fasil. A men monchè, se te yon plezi, e lontan nou pa fè, nou pa pale, sa se te yon plezi. Nou panse ke nenpòt moman n ap repale ankò, paske fòk nou pale pawòl peyi a. Pa gen pwoblèm, Hilaire, pa gen pwoblèm. Antouka, plezi pataje. Epi m ap pwofite salye, ben, tout moun ke m te konn Gwadloup, ki san dout ap koute emisyon an, paske.